Monchè, sa n ap fè la menn? Depi maten m gon grangou menn, m vire moute nan blòk la, m pa ka jwenn anyen m manje non menn. E pa rans non bra, depi maten m wè misye poko janm pase non men, genlè li running late or something. Yo men, kit se vire pou n fè, vire moute desann, zo, fò n pran pen an jodi a, paske w konnen granmoun nan pral sou fòkè avè nou jodi a. Eh, nou dwe l. N ap bon sou li, pa okipe. N ap manje pen granmoun, ou konprann, manman baz pral vini la menn. Depi manman baz vini menn, n ap manje. Bèl pen, bèl pen, bèl pen. Kòman nou ye? Vagabon yo la, ame la yo, sa, kòman ye fanmi? Oh, granmoun. Yo anfòm? Ah, sa gen jodi a, nou pa pran jodi a? Ah, so, pen yo sanble yo bon wi, papi. Monchè, yo bèl wi. Ou pa figi yo. Depi maten se yo n ap tann wi, papi. Yo bèl. Ah, papi, so n ap pran chase wi. Kisa? N ap pran chase. Ebyen, pa gen pwoblèm non. N ap pran wi. Ya, n ap pran chase wi. Ebyen, men non. Ebyen, papi. Ah, sove vi nou aswè a. Ah, ou sove nou, papi, ou konnen. Kòman m sove nou an? Jezi m ye. Poko, kot lajan an? Ah, papi, w ap ban nou kenbe pen an, papi. Lè w pase tounen w ap pran lajan an nan men nou. Ki, dat mwen lè m tounen m ap pran lajan. Semèn pase w achte pen nan men m kredi nou pa peye m. Kounye a w vin pou achte pen ankò, papi. Monchè, ban m lajan m tande. Ban m lajan m. Ki ka w ap fè nou la, papi? Ban m di w. Lè m al achte sak farin yo, m pa ka kot moun yo, m achte sak farin nan kredi non. Lè w konnen ou pa gen lajan konsa, pa kanpe moun nan biznis yo tande. Ah, papi, nou di w nan, ah, ki ka w ap fè la? Lè nou gen lajan n a rele m. Bèl pen, bèl pen, bèl pen. Kot vwazinaj yo, nou p ap achte pen jodi a? Oh my God! J Beats. Oh my God! It's another one. Oh my. Ah, bon grangou la, nou sot wè granmoun pen an pase la, misye ap fè kaka la, misye menm blaze nou la. Li fè nou pa nan katye a la, man. Li pa ba nou pen an. Oh, misye pa ban nou pen an non, misye. Ah, manman baz la, se ou menm ki pral tcheke nou, paske granmoun nan vin la. Ah, ou konnen pen an bezwen renmen granmoun nan. Granmoun pen an blaze nou la. Poze nou, m pral jere nou. Jere nou, manman baz. Ben, manman baz la, jere, tande. Jere nou. Poze, m ap jere w ti mesye. Ah, n ap save. God. Bèl pen, bèl pen, bèl pen. Bèl pen, bèl pen. J Beats. Oh my. Ah, wè kote manman baz deplase la, men. Oh, shit. Nou bon sou yo, nou bon sou li. Lepè a pral pran. Lepè a pral pran nan sa. Men machann pen ap pase, bèl pen, bèl pen. Bèl pen, bèl pen, bèl pen. Bèl pen, bèl pen, bèl pen, bèl pen. Bèl pen. Bèl pen, bèl pen, bèl. Oh my God. Jesus, Senyè papa, ti demwazèl, ban m yon pawòl. Kanmenm yon pawòl, ti demwazèl. Ti demwazèl, ban m yon pawòl, yon pawòl. Talè m ta di fòkè a ban nou pen an, l ta fè kaka. Bon sou li. Mezanmi, w anfòm wi, nan ki lalin ou fèt mezanmi? Gad yon bon tabak Jezi m ta fimen. Gad vyann sou lari a. Yo, yo, se pa nenpòt ki fanm, nèg son fanm fè, se pa fanm sa. Mezanmi, ti salopri a, tout mache m mache devan li pa kanpe non. Kote Jezi papa m kot pen an? Mezanmi papa m kot pen an? Mesye papa m kote ke met pen an Jezi papa m sa m pral di madanm mwen lè m rive Jezi papa m sa m pral di madanm mwen M pral di madanm mwen Jezi sa m pral di madanm mwen Yo vòlè pen an Jezi yo vòlè kote yo mete l Jezi papa m sa m pral di madanm mwen Nan renmen bouda fanm wi pou nou. Jezi Jezi sa m pral di madanm mwen Jezi mezanmi pèdi pen Jezi sa m pral di madanm mwen. Oh granmoun. Sa gen? Pa gen la granmoun. M bòzye wi sa kap fèt? M tande w ap plenyen anba la ou vle yon pen? Yeah man, gad jan pen gou bro. Kote gen pen sa mesye? Granmoun m te mande w pen talè w ta fè bagay kounya m ap ofri pen w ap mande m kote m jwenn pen. Pen an bon men. On ti pen gou. Oh. Pen an bon wi men. Se kounya grangou pa grangou m ap mande w pen chèch wi. Pran pen chèch wi. Poko, kot lajan an? Ah, papi, w ap ban nou kenbe pen an papi, lè w pase tounen w ap pran lajan an nan men nou. Ki radòt mwen lè m tounen m ap pran lajan. Semèn pase w achte pen nan men m kredi nou pa peye m. Kounya w vin pou achte pen ankò papa. Monchè ban m lajan m tande. Ban m lajan m. Ki sa w ap fè nou la papi? Ban m di w. Lè m al achte sak farin yo, m pa ka kot moun yo, m achte sak farin nan kredi non. Lè w konnen ou pa gen lajan konsa, pa kanpe moun nan biznis yo tande. Papi, nou di w nan, ah, ki sa w ap fè la? Ah, se nou k vòlè pen m yo.